Connie, mwen renmen w cheri. M fin fè pitit la, mesye, lè m gade, ou pa ka zye, wè, jan w ye a. Ou pa zye lòt jou ke jou lendi, jou dimanch. Gade yon bèl ti pitit konsa m gen, m redi. Kounye a pou jèn gason ta vin di m, w ap vin gaspiye l. M ap manje yo. Mwen sa bon, m ap manje yo. Ou pa konn fè moun, ou pa ka di w ap manje yo, papa. Kounye a, pou m gen biblo sa a la, pou m on nèg pou w, l ap maltrete w. Non, m pa janm dakò pou yon moun maltrete m. Pitit fi m. Epi tou papi, poukisa e bagay sa yo m mete gason e m pa renmen lè yo mete jan de rad sa yo, sa yo bagay fi yo ye. Cheri, djòb sa a ou wè la a, si m abiye yon lòt jan ke sa l ap manje m wi. W ap pèdi papa w wi. Se konsa menm pou abiye papa? Tankou fanm, Sa m gen cheri? Mwen pa renmen jan de abiman sa yo mwen menm. Sa m gen? Kounya si m gon zanmi k t ap vin konsa pou te ye la? Men ou gon zanmi k ap vin jwenn ou cheri, di m sa anvan. Men ou konnen mache tout an djab. Tilè, jodi a m pase yon move jounen. Sa w gen la menm? Yon nèg kraze bòs mwen. Jodi a m sot anwo a m ap desann. M pa konn si se ti blan k fè sa, gon ti blan k moute volim solèy la. Kounye a solèy la cho nan tèt ou? Li kraze mwen, chapo m pa t la bòs mwen, m kite chapo m nan kay menn. M kite towo a lakay. M ap desann, sa k rete pou solèy la fè m fè babikyou a. Men ti blan, yo di nou menm lèzòm nou malfektè, nou mechan anpil wi. Ey, moun k ap bay solèy la volim nan, on fanm li ye wi. On fanm l ap ye menm wi. Li pa ka gason monchè. Se on fanm pou l ye menm wi. Paske se fanm ki gen kè sal konsa. Imajine w pou pran solèy pou bay solèy la volim nan nivo sa. Hum! Sosi, yè m kwaze avè Betty. Nan 11 è, m wè Betty a on nèg Sosi. Oh! Ou pa konnen m antre pou m al dòmi. Akoz m pa di moun pawòl la, dòmi pa vle pran m. Shit, man. Nan minwi m leve pou m al di w koze a. M pran on kout lè Sosi. M manke mouri wi. Men nan lè yo menm ki inè yo te ba w oubyen 2 è 55? Kout lè yo ban m nan? Nan kout lè yo te pran. M pa konn se kout lè ki te nan kav, m pa konnen, men sèlman m santi m pran kout lè. Èske w gen revèy lakay ou? Èske moun nan te gen mont nan men l nou di l ban kout lè? M pa konn, on sant m pran. Bon, w a di m, w a di m kèk men espès vye bagay mistik, bagay ou di m kout lè. Lè w di m kout lè a, m panse se kèk moun ou kwaze epi ki fout w kout revèy. Non, e pa lè sa, ou genlè egare tou menm. Nan mouda m wè, m pa anlè. Si m ap pale avè w, di m egare. Nan mouda m wè. Monchè, si lè bagay la fè m mal. Ou te konn Majori? Majori, Majori, e pa Majori anba a? Majori ansent pou mwen, jan bagay la ye a, pitit la pa pou mwen non. Kòman sa soti? Pase avan yè, Majori rele m, l ap eksplike m yon bagay. Pandan m ap pale a Majori, Majori di, o, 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 Dadi! M di, ey, pa fout rele m Dadi, Dadi se yon non fanm li ye. An, li pran pou masisi? Li pran m pou masisi. O, Dadi! M di, non, pa rele m Dadi, rann mwen yon sèvis ke m merite. E lè sa l ap di m, o, Dadi, m ta manje nèj. Kòman nèj la? M ta manje nèj, pitit la fè m anvi manje nèj. Sa va, pitit pa w a soti. Bon, ou menm ou pa konn manje nèj pou pitit. Kote m pral jwenn nèj? Pou ti enbesil anndan vant ou, pou l pa gen de bagay, twa bagay li menm, fò w manje se nèj. Kote m pral jwenn nèj? Wè pitit ki nan vant Majori a, lòt jou m kwaze ak pitit sa sou yon teren k ap jwe boul ou menm. Ou menm ki achte krenpo pou li? Ki pitit Majori a wi? Wi, sa k nan vant li a wi. Men, si lè w gate wi. Kòman m gate a soti? Tonnè kraze m, si lè w gate wi. Si w gon zanmi k ap vin la cheri, se di m sa. Pou m retire senti pou m met Senjak majè. Men sa ka rive, sa ka rive m avè yon zanmi nan wout la epi m ta pral lakay ou la epi ou te tou konsa. Se mwen menm ki pral pran wont lan papi. Ou pa wont cheri, ou pa wont. Cheri, fè respè w. M pa vrèman renmen stil rad sa. Fè respè w cheri, epi mwen pa bò dèyè. Nenpòt moun ki fè yon bagay, pa bò dèyè. Epi ok papi, m konprann. Ok papi. Kote w pral la kounya cheri? A kot yon zanmi m ap rive anba la wi papi. M pa Kot yon zanmi baby? Wi papi. Boni cheri, fè atansyon wi. Gen pati sanzave ti alanden, ti lakabout kòd nan zòn nan la. Yo pa respekte pitit pèsòn. Mwen pitit pa m m ap fè respekte mwen. Kwè nan pitit ou ok. Se sa cheri. Dakò mwen m la. Dakò. Si lè, si w pa kite fèzè l pa bon pou ou non. Sosi, misye ap konn jwe boul li, ki la kote w li pran? Ou menm ou pa t fò konsa. Ti pitit anndan vant majori a wè k ap jwe boul la wi. Wi sou tèren anba wi. E boule m, e kraze mwen. Monchè! Ou di Jezi vini, si w di Jezi vini frè m nan. Si w di Jezi, wa di Jezi, wa di Jezi vini tou. Wa di men Jezi nan blòk, nan kafou blòkòs tou. Si w ka di wè ti pitit la. Ti piti anndan vant la ap jwe boul. Tonnè kraze m wa di men Jezi vini e men Jezi atè a tou wa fè moun kouri al gade. Bon m pa wè Jezi. M pa ka di Jezi vini e ti pitit la mwen. M di ti pitit la oh. Ou gen grenn nan mouda w wi. Ebyen ki bò m t ap gen grenn ankò? Nan do m? Nèg la bay ou anpil wi. Ebyen si m ta di w ap di m manti, ou konn avan yè m mouri? Kisa sòsi? Avan yè m mouri wi. Kounya, e kounya, kounya sa w fè la tou? Sa gen, kòman sa m di w avan yè m mouri di sa m fè la a? Epi kounya sa a ki moun m ap pale la? Yo fè yon priyè resisite wi. Yo fè on premye sistèm. A mwen, m mouri nan 2 è di maten, wi, bòs mwen. Rele m, rele m asosye a mwen, patnè. Pou mwen vini, son. Ey, ey, ey! Malo. Sa sa? Sa sa, yo rele w, w ap di sa sa, sa sa ke wey! Avèk lè nou li. Non, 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 non. Kisa w ap di a, paske m prese. Ou pa ka prese pase nou. Eh, pa fè yo sa, pa prese. Ou prese, ban m ba w prese mayo mwen, non gen dray, ou gen pwès. Mwen rele w pa m konn, a m ap fè w. Sile. Eh, avanse non, ou ka fè twò lwen. Epi nou kòm isit. Oh. Di sa n ap di a paske m prese. Ou pa ka prese pase nou. Depi kòman w prese rad. Pa m rele w pa m konn sa m ap fè w. Ou prese. Ni menaj sa w, se yon bagay ba yo ye wi. Kè panse se yon bagay ou ye? Ni menaj k ap bwè byè avèk piyaman ba sa yo. Kontwole bouch ou tande aprè si se yon bagay nou ye. Oh, m pa kontwole bouch mwen, wè bouch mwen depase tounen m. Pa touche m pou mwen. Nadine, m pa touche w. Pa touche m. Oh, m pa rele w la, wè m rele w la, m pa rele w pou lapè non. Wè gen 2 ti pitit nan mayo l la. Wè si, bon. E di, ey, wè, n ap fè yon bagay ki te entèlijan. Sa nan mayo pou ou, li menm pou mwen. Non, pou sa w pa pran sa nan mayo w? Non, m pa renmen sa nan mayo. Ban m fè m kraze l non. Atò pou sa nou wè lè m pou fè n kanpe la? Epi ban m pale bagay si ansanm avè w. Silè, Jenesi tande mwen, paske Jenesi bay pale la fransè. Wi, paske vous êtes à l'école pour ça. Bon, epi, mwen konprann wi. Je suis là pour une chose importante. Indispensable. Indispensable. Alors, je vois les mondas sont passés ici, et puis, je vois les mondas k ap seke, shake it up, shake it up, shake it up, epi, j'ai envie faire la chose. Mwen, m pa kache di w. Eskize mwen, wi. Nou ba l mitan, ann ba l mitan. Sa, e pa nenpòt ki, non. Mon amour, m gon bagay w ap fè pou mwen, silvouplè. Pa di m deranje w, non. Ou oblije avè m, wi. Paske nan moman m pa gen moun. Paske yon ti fanm m te gen ansent mwen. Prezidan, e prezidan. Menm si w pa prezidan, m pa ka pran nan sèvis. Silè, premye manzè mennen ban m. Talè. Premye manzè mennen ban m, silè. Vini, vini, vini. Rale manzè mennen ban m. Rale manzè mennen ban m, non. Shit, man. Vini. Oh, sa y est. Oh, oh. Sa genyen? Son kalòt m t ap floke nou la, wi, se fè nou kite chèz. Epi m pral pale papa m pou nou, tande. Ebyen, nou bay papa w, nou konn manje lakay li. Ey, depi nan 2020. N a ban m sa, tande. Li twò ta. Sa n ap fè w la? N a ban m sa. Ou mèt papa w la? N a ban m sa. Fè cheve nan tèt ou tankou e mòp la. Gade koulè cheve li non. Gad ti ale la. Li sanble yon mòp wi. Gad kòsè isit li non. Gade mouda l non. Jap, jap, jap. Ban m bil. Pouse m bil. M ap peye. Pouse m bil. Pouse m bil. Men ou konn sa m renmen ansanm avèk bil la? Nèg yo gon mòd y ap bay, y ap peye bil fanm. Fanm nan mande yon tenis, yo bay li. Yo bay li. Fanm nan mande yon bagay je prenti, yo bay li. Fanm nan pral fè makòp nan figi l. Yo bay li. Fanm nan mande yo lokasyon kay, yo lwe kay pou fanm nan. Epi pandan y ap peye tout bil sa yo, epi tenis nan pye yo ap mande sigarèt, tenis nan pye yo gon sèl bagay y ap di. Ou wè m pa kapab. Ou wè m pa kapab, ou wè m pa kapab, zanmi m. Achte yon lòt non. Se kraze mwen. M pa gen pwoblèm! Jou m pran w, m ap vizite fwontyè w. M te di li pral pale papa l. M ap vizite Sendomeng ou, epi al pale papa w pou l kraze kouy a. Si m konn manje anba dyòl li, pou l eksplike mwen. Avantaj m gen m pa manje kay moun. M gen semèn depi m pa manje kay moun. Avan yè m te manje kay Betty avèk kay Sandra epi kot Obenn nan. Yè m te fòse goute yon labouyi kote Nadège la. M pa manje kay moun. M pa yo! Sosi, ou ta pran lari? Non, m pran lari. Jodi a e sou fanm nou ye, Sosi. Jodi a m sou degè, sou lanmou m kanpe wi. Jodi a fò nou frape wi. Oh, dat m pa fè syès. Bon, sa m fè pou tè sa m pran la? Mesye o, m fin konn kounya se ato m nan jwèt. Cheri m nan. Ou wè sa w t ap di m nan se sa wi. Ou pa wè kounya m tounen timoun cheri? Ban m di w papa, sa m ap di w la pi enpòtan. Ou pa konnen pandan m desann nan la, m al kwaze a de ti mesye. On asosi avè on lòt ti grimas avè l wi. Kounye a yo kanpe m y ap koze avè m. Kounye a la, ou pa konnen yo tire kou sou mwen papa. Sa w fè la? Yo bouskile m, yo tire kou sou mwen wi. Mwen m pa gen menm lè sou, wè mwen menm. M pa konn kote yo fè papa. M pa gen menm lè sou jenn gason. M pa konn kote yo fè. Yo fin tire kou sou mwen, m pa konn kote yo fè non. Ou pa wè yo ankò? Non. Yo gate fanm la wi franchman. Kareman yo kanpe m sou wout mwen, mwen m panse Asòsi ankò, silè ankò. Wi. Apre sa, yo te fin di m. Wouch, mesye m fè lavi. Kareman yo sot gate san mwen, m panse w bay serye ap di m yo kanpe. Wouch, pi m nan, m fè lavi. Asòsi silè m manje yo. Mwen m te di m ap pote w plent pou yo mwen. Ou tèt frèt. Asòsi bò kou. Silè bò kou, m pi kès ou ye. M te di yo m ap pote plent. Pita ou plen bò djòl wi. E pa konn sa? Lè m plen bò djòl la mwen, m plen kò m nèt wi. Tout bò djòl mwen plen wi. A règleman. Cheri, ou mèt ale. Papa, ale tande. Di m mèt ale, piga. Ale, gen bagay ki pa fèt la ou menm ou pa ka wè l. Timoun ou ye. Piga touye yo non, papa. Non, m p ap touye yo. M p ap fè mal devan w. Piga fè yon lòt bagay, men pa touye yo non. Ou mèt ale cheri. Pa yo konnen nou pa konn fè moun. Asosi, silè, fè lavi. M manje yo. Mwen manje yo deja mwen. Mwen menm tèlman granmoun tèt mwen mesye. Lè m di zabòt plen de bòjòl, tout bòjòl mwen nan plen avè regleman. A priyè wi. A ki dyab m ta vann yo la? A ki dyab m ta vann yo la? Vann yo avè kriminèl, y ap rann san twòp. Bon fò m vann yo. Ban m vann yo a kriminèl pito. Paske e kriminèl ki. Kèt, m pa konn non asosi a nèt li menm, m pa konn non si. A se konn sa. Men, wè, sa ta kòz tout sa gen nan men w, li la kòm yon bagay. Grenn wòch sa, li reprezante asosi. Ou twò gwo? Asosi. Silè. E la m pa moute pouvwa zabòt li menm. E la m pa moute pouvwa zabòt. Wè chak grenn bagay m fout konstipe moun da yo. Lè m ap pot nèg sa yo ale, bwa m fout yo monchè, zo moun ap pwet. Asosi pi gran. Li k devan. Asosi 1. Asosi 2. Asosi 3. Asosi 4. On semèn dyare. Silè 1. Silè 2. Silè 3. Silè 4. Fout klete moun dat. Fò mouye, m ap fout on kote. Fò lapli mouye w. Bingo, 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 bingo. A bingo. Fò lapli mouye w. Swat mare a pote l mwen non. Vin pran l pito. A papa w. Vin pran l. Pote bagay. Chèk! Vin pran w menn. Vin non. Mache vin pran. Kòman? Vin non. A kisa m vin pran? A bizbòl oubyen a wòch? Mwen m pa prese sou moun. Depi m vin la, m frape li. Konsa m danjere. M di jan yo gade m non. My friend! Konsa m danjere. My friend, amigo! M di jan yo wè m non. Konsa m danjere. Poko, poko, poko. My friend! Non, l ap pote vin avè l. Pote dan ou ban mwen. Kisa l ye? Ou mare bouda m la. Bouda m ki nan men w. Pote ban m. Kote l? Ban mwen tanpri 100 goud, ban mwen tanpri. Big boss! Ou nan gèt! Ebyen avanse sou li non menn. M pa konn bouch mwen menm, m gen djab. Tilè, mwen dyare, mwen dyare ki w ap vini. Bon, si m pa t konn dyare kenbe m la, mwen konn sa m ta. Bon. Sa ki ta se te manje, manje kouche ayè a wi. Kèk. E toujou. Oh! E toujou. Yo, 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 yo! E toujou. Sa pou konyen. E pa ka kanpe byen asosi. Oh, sa k pase w la? Zanmi m, Pa nou bagay la nou menm. M ap fout yon semèn djare. Yon semèn. Sila. M la wi. M ka kase w wè. Kòman sa asosi? M ka kase w wè. Vant m ap fè mal asosi. M pa ka rete. Vant m ap fè mal ale. Kilè m ka kase w wè wi.